Li pa menm ouvri menm. Sa k fè l te an konstriksyon. Machandiz potko menm antre anndan an. E rete yo rete yo wè ti kolòn pa m sa disparèt kon kout eklè. Pa janm gen grand opening ki fèt. Ou te vin envesti ti monnen sa la, pou te ka al labank al pran frè pou yo te ba w 200 mil dola, 300 mil dola, pou yo te ba w 2, 3, 4 oubyen yon 15 milyon pèso, pou te met kò w deyò ansanm avè l enpi tou Sendomeng pa t janm wè w ankò. Mimi myaw. Ti kolòn mimi myaw. Myaw! Myaw! Depi w tande myaw myaw pitit se ti kolòn. A ti kolòn ou ka pale avè l. W ap sal kò pitit fè kòlè moute nan live fè kaka fè chawony. Pa okipe w. Ou ka pale avè m ti kolòn. Mwen Mendel tou limen. Nan nou entèlektyèl ou langyèt ou sesi ou sela ou pale anglè m te m pa pale anglè kite m e koko m pitit a m te byen pale anglè a m te bezwen entèlektyèl pitit ou kwè kounye a se byen viv cheri gon kote pou rete gon prestans pou gen pitit bon menm ti mesye ayiti yo la pitit m te voye lyon nan live la la valè kou w fè yo lè moun yo voye ti monnen an sou zèl pou ou ba yo afè paw pran paw pran tèt ou ti kolòn. Ki telefòn gen la? Ki telefòn ki nan men w? Sa ti Mendel ou ye? Menm live nan telefòn, menm gon gran iPhone 16 plus nan men m. Menm gon gran 17. Ak nan men w. M al m ale Boston. Se kòkòday mwen, se zanmi m. Epi tou li gen ti bakòp yo l ap vann timoun. Li di, oh makomè, fò w ban m pwomosyon. Chak lè m mande pou ban m pwomosyon, pa ban m pwomosyon. M di, enben oke ti kolonn m ap jere w. M pran bwat bakòp la, nou wè non atè nan yon lari. Mwen mouton, mwen te live paske m te Boston, m te vle pèp la konnen m Boston paske lontan lè m te konn al Boston, m te konn mache a machandiz. And then pandan m live, m t ap pale de bagay machandiz, sesi sela, epi tou m tou fè, w ap wè yon telefòn nan men m, nan bwat la, m ap montre bagay yo, ti kolòn menm li tou fè ti videyo pou l ka met sou stati li, pou l chèche ti grenn kliyan. W ap konnen depi Tati Mendel pale de yon bagay, se sa. Se konsa ou wè m fè ti pwomosyon pou masisi an, epi tou wè masisi an tou filme, and then masisi a menm filme machin nan, w wè pil Jeep Wrangler m kanpe an 2020 wi. Sa e bagay 2020 paske Jeep Wrangler a se an 2020 m te gen l. Epi tou wè pil Jeep Wrangler m kanpe nan mitan lari avèk non m ki make Mendel. Ou pa t filme ti bogoto w la. Mwen depi lè m konnen w m pa janm konnen w gon machin serye non ti kolòn. M pa janm konnen w gon machin serye. Ou konprann? E nan konsa wi. Pou yon moun te peye m yon pwomosyon se atè nan lari a la m te vin, m t ap fè, m t ap ba w 6 kreyòl sa a. Ti kolonn pa ka ba w yon bèl videyo pwofesyonèl mwen fè pou li, jan m fè. Bon menm TikTok shop lè l fè yon bagay mwen m fè yon pi bon videyo pou TikTok shop wi. Kisa m wè ti kolonn poste a la a? Lè w poste l la pou kisa? Pou yo montre w, pou w montre pèp la m t ap travay avè w? Bon wi m t ap travay avè w but jounen jodi a m depase w. Yes ou te bòs mwen, jounen jodi a devan m ou pa anyen. Yes ou te manadjè m ou t ap chèche kontra pou mwen, jounen jodi a m depase w, m kite w nan mizè. Lach la fèmen sou ou. Ou te prete m kòb, e paske w se yon moun sòt, m prete kòb nan men w m al achte kay. Poukisa m pa t ba w konsèy achte kay a kòb la pito? Men m wè w se yon moun sòt, m pran ti monnen an nan men w m al achte kay. Ti kolòn, timoun, e pa manti l bay non. Ti kolòn, lè sa ti kolòn te gen 20 mil dola nan men l. Epi tou l ap pede, li di, oh mezanmi, li te fè yon kes, li te gen 20 mil dola. Kounye a m sonje zen an. E pa manti l ap bay non timoun. Kounye a la l te fè yon kes 20 mil dola, m pran 20 mil dola nan men l. Epi tou konnen se yon masisi sòt. Masisi granmoun pitit epi tou l te undercover. Li te undercover, li pa t vle madanm li konn si l te fè ti kes lan. Kounye a li di m li pral Ayiti, sesi sela. M gentan konnen se pran l pral pran ti monnen an pou l al depanse l nan vakabon. M pran ti monnen an nan men l, m ba l. Bon, l konnen depi lontan m toujou kenbe yon pwotokòl gran fanm. Malerèz la wè l byen avèk gran fanm. Kounye a la pitit, li prete m 20 mil dola. M pran 20 mil dola, m al achte kay ansanm avè l. M kite malerèz la nan lwayaj. M pran ti monnen an. E kòb sa l di l te prete m nan? O Jezi, m p ap kapab.